zen, san yo pa menm konn pye zen, yo pa menm konn tèt zen an menm. Y annik voye yon zen ba yo, epi boum, yo lage. Yo fè entènèt la cho kon dife. Ebyen nou bezwen 10 moun nan kominote pa nou an pou nou ka gen yon entènèt menm jan avèk tout lòt entènèt yo. Se sèl entènèt pa nou, se sèl TikTok pa nou an ki gen zen, ki gen chawony, ki gen kaka konsa. TikTok pa nou an santi di l santi kri. Lè w janbe nan kominote panyòl yo, lè w janbe nan, lè w janbe nan TikTok panyòl, ou janbe nan TikTok jomeken, ou janbe nan TikTok ameriken, ou pa jwenn bagay sa, ou jwenn se lòt bagay. Moun ap enjoy yo, moun ap trip, moun ap ri, moun ap griyen dan. Men TikTok pa nou an menm sou TikTok zen. Tout ti bagay, tout ti detay de moun se la pou l vin, se la pou l vin bouyi. Nou bezwen 10 moun menm jan ak Milyon de janm sot ba. Ok? Milyon de janm sot ba m bat ou bravo pou ou. Ou menm Shabba m ta swete w pou egzanp pou lavi, menm manman w, menm papa w pou pa ta rele nan telefòn pou w vin ba l zen de moun. M swete w ta pran egzanp pou lavi. Si w gen nen nan figi w, si w gen sousi, si w gen karaktè, m ta swete w pran leson pou lavi. Antouka, Milyonè Janm Sot Ba, felisitasyon. M bat ou bravo pou ou.